Pa joure anba live la, pa vin fè kretyen anba live la, pa vin fè vodouyizan sèlman anba live la. Fè l pou nou aprann de sa moun nan di a, gen dwa pa nan menm kla avèk nou, men nou toleran pou nou kapab niyanse kesyon yo, e se sa nou bezwen. Bonsoir Ebilolo, mèsi dèske w aksepte ankò yon fwa vin fè yon ti pale avèk nou. M ap di bonswa a tout oditè, oditris, entènot k ap gade de par le monde. E m pa t ka reponn envitasyon pou 14 paske m te nan seremoni Bwa Kama. E jounen jodi a m kwè m la, nou pral mete les points sur les i, les barres sur les t. Bon, Bwa Kayiman li menm antan ke tèl, nou vrèman ta renmen konnen. Bon, men menm sa m ka di w ke chak peyi gen sa yo rele mit fondatè. E poukisa se pa nou an ke n ap dekriye? Èske se pa inyorans? Èske se pa le fè ke nou te konfye edikasyon pitit nou a ansyen bouwo nou ki ekri yon istwa tèt anba pou nou? Kilti jideyo-kretyèn li baze sou mansonj, sou plajya de la spiritualité kamite. Tout moun bwè l. Malgre les évidences que Jésus n'a jamais existé, ou jwenn yon pakèt alyene ki chita dèyè yon mit. Ou di l pa t janm egziste. M di w sa deja. Ou pa janm fè rechèch, ou chita non Jezi. M pa gen pwoblèm avè w. Mwen asepte. Men, kisa nou vle konprann? Kòman nou panse ke de moun ki te mete nou anba kal baton negriye ki fè w fè 40 jou, ki tanpe w, ki vyole w lè l pa ka mate w, e ou panse ke se moun sa ki ta pral ba w yon paradi, epi ki ba w yon bib kote yo retire sa k bon pou yo, yo mete de vèsè pou ou, Esclaves, obéissez à vos maîtres, se pa avèk des liqueurs qu'on châtie un esclave, mais avec le fouet, tout nan Bib la. Donk, e sa k fè mwen, mwen te fè les horreurs de la Bible, le genre de verset que ton pasteur ne te lira jamais. Paske nou panse ke Bib se parole de Dieu alòske gen 15 000 vèsyon. Nan tout peyi sou latè ki fè matematik, 1 et 1 ba w 2 nan tout ekwasyon. Men ou gen 15 000 vèsyon ki se contredisent. Ameriken vin avèk yon mit Thanksgiving, tout moun bwè l. Ke te gen kodenn ki te soti nan syèl la, alòske yo pa janm di ke yo te asasine 100 milyon de natif pou yo te ka vòlè tè, vòlè lò. Et tu ne tueras point, et tu ne voleras point. Zansèt ou menm, li fè 300 zan ap sibi les affres de l'esclavage. E mwen te di l la deja, si nou pa konprann m ap reprann li pou nou. Gen prè de 5 milyon moun nwa ki mouri la pandan 300 zan. E ou mèt fouye tout peyi a, ou p ap jwenn yon simetyè desklav. Donk, se sa k fè nan peyi a gen kote k rele Lafòsèt, se te de fòs komin, ou gen Lasalin. Yo te konn pran kò zansèt ou, mete l bò sèl pou l ka di, epi li pral sèvi de konbistib pou li boule anba chodyè ki t ap fè siwo. E lè w revòlte, se menm siwo tou cho sa yo lage nan mitan tèt ou, epi yo fouye tou, yo fè foumi manje w vivan. Donk se nèg sa k vin bon Jezi, se nèg sa k ap ofri w paradi, epi li nòmal pou nou. Donk, nou gen 101 pèp ki debake la, men mwen toujou di ke le blanc fait ce qu'on appelle la tour de Babel, separe moun ki pale menm lang pou yo pa revòlte. Donk, dès qu'il y a cohésion de langue, il peut y avoir de révolte. Nou pral separe an fonksyon de kote nou te soti. E sa fè gon seri de mo ki pase a la posterite nou pa janm ka konprann yo. Lè yo di yon nèg masisi, se pa lak seksyèl. Paske moun ki te soti nan vil Kongo ki te rele masisi a, se te de nèg de 2 mèt, kout frèt pa t konn fè yo anyen. Donk sèl jan blan an te jwenn pou l te mate yo, se te vyole yo an piblik, devan zanmi, devan fanmi, e men sèl jan blan an te mate w. Donk mo a pral pase. Se masisi li kanmenm. Kiyès? Ou di yo vyole nèg, sa vle di masisi kanmenm. Non, atan, li pa t rele masisi, paske masisi se yon vil o Kongo. Nou pral idantifye zansèt nou pa rapò a kote yo soti. Moun ki soti Savalou, yo pale de Savalouwe. Nèg ki soti nan peyi Gedevi, yo pale de Gede. Donk, a chak fwa ke tu utilises un mot nan lang ayisyen an, li gen rapò, li gen referans a yon pèp an Afrik. Lè w di yon nèg Baka, Baka se yon pèp, Bakoulou Baka, Bakoulou an lang Kikongo, se zansèt. Donk, se te de, se jan sa yo nou te bezwen pou nou te ka idantifye. Paske désormais tu portes le nom du colon dans ta chair, yo tanpe w. Ou se yon byen mèb, tu as été chosifié. Donk pa gen kesyon de jan m te rele a Nganga, jan m te rele nan peyi a. Non, yo fè w bliye non. Désormais tu portes le nom du colon. Yo ba w yon non sen. Sa vle di de jenerasyon an jenerasyon pandan 300 zan, ou pral pèdi linye sa a, cette africanité. E sèl sa ki ka pral fè w pale de li, se le vodou. Donk, il y a eu plusieurs révoltes dans la colonie qui n'ont jamais été mentionnées. Donk, se pa sèlman revòlt Zazou Basen, paske il n'y a pas de Boukman dans notre histoire. Lè w pral vin pale m de Boukman, ou pral di m se l'homme libre, il ne saurait y avoir de musulmans dans une colonie française chrétienne. Kote, kote blan fransè t ap goumen a jwif, kote l t ap goumen a pwotestan, kòman l ta pral fè asepte yon esklav dè chan ap mache avèk yon koran anba bra l? Ça ne tient pas la route. Donk sa vle di ke malgre mizilman yo, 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 yo pran Boukman pou yo, se ka imam, etc. Donk nou Il n'y a jamais eu de cérémonie ka imam. Ban m eksplike w yon bagay. Le jeu de l'église catholique c'est dévier le vaudou de sa route. E mwen toujou di l, le vaudou c'est une botte, se yon montay inexpugnable ke bòt relijyon pa ka monte. Donk lè Campadon rejete 14, kote dè milye de vodouyizan mouri, kote yo detwi fòn, li pa enpoze vodou emèje. Donk, yo pral vin avèk des mythes de Cécile Fatima. Ke te gon Cécile Fatima, yo ba w des noms musulmans, alors que c'était une colonie française. Et dans le code noir, il est précisé ke moun ki pwotestan nan koloni an, ou pa dwe preche yon esklav katolik. Mwen toujou di l, si frères de l'instruction coloniale te mete nan. Chrétienne. Non, non, kolonyal. Kolonyal. Kisa kretyèn nan? Non, ou pa ka chanje l. Sa vle di li fèt deja. E pa yo di vodou se dyab. Alors que pour connaître le diable, il faut être chrétien. Dans une, aucune langue africaine pa gen mo dyab. Menm jan yo ka chanje pratik vodou a, yo di l sòsèlri, alors que la sorcellerie est européenne. Pa gen pratik sòsèlri. E sa k anraje a, gon seri de pratik ki gen nan vodou, se nan men blan an nou pran n pou n te konbat li. Talè w t ap pale de chanpwèl, si w pa menm konn, daprè mwen, pou mwen, ou pa konn sa k chanpwèl. Ou pa konn al avè nou, ou t ap wè m. Menm si w t al avè m, li t ap bon pou ou. Ou t ap wè nou, li t ap bon pou ou, li t ap bon pou ou. Ou pa t ap bezwen ti sekirite a zam devan baryè w la, li t ap bon pou ou. A kòmsi w pa gen anyen lakay ou menm kòm. Bon, vini pou wè. Paske nou chita nou di chanpwèl, alòske le mo c'est l'intemporel, celui qui contrôle l'espace-temps. E gon seri de pratik de sòsèlri ki pral nan vodou a, se pou n te ka bat blan. Zonbifikasyon pa t fèt pou yo te touye moun. A chak fwa ke tu débarques sur une habitation, premye sa yo fè, yo fè chyen renifle w. E keswa kote w ale a, chyen sa ap pran w. Donk sèl fason. Yo vin sèvi avè l pou dwòg kounye a, paske. Yo sèvi avè l pou dwòg tou, pa bliye, pa bliye ke lè Rochambeau te debake, li te debake a 300 molòs de Cuba. Il est écrit noir sur blanc dans le livre de Schœlcher ke fòk yo nouri chyen l avec de la chair de nègre. Donk se zansèt yo te konn touye chak jou pou bay chen Rosambo bwè san yo epi manje vyann yo. Donk, zonbifikasyon pral yon pratik de délivrance pour les marrons. Donk, lè w mouri, chen pa renifle w e blan pa chache moun ki mouri. E se lè sa a ou vin leve, ou ganye lè mòn. E pratik met met manje nan kafou a, se te pou endike esklav sa kote l ta pral jwenn lòt mawon yo nan mòn nan. Men nou pa janm fè yon blan tounen zonbi. Se tou pwòp nou menm ki tounen zonbi, gon pwoblèm la. E talè, m pral di w yon bagay, nou pa janm fè blan tounen zonbi. Men se pa nou menm ki envante sida. Se pa nou menm ki touye 200 milyon moun, se blan ak blan. La prise de la Bastille se pat nèg ki tap goumen ak Non, e pa kesyon sa m poze w non. Non, men m gen dwa poze w kesyon tou. Non. Lè nou bezwen de, atan, atan, lè nou bezwen dekriye vodou sou zonbifikasyon, epi nap. Non, se ou k vin avè l, kounye a m mande èske gen blan nou fè tounen zonbi deja, paske m toujou wè nèg, se nèg pa nou ki tounen zonbi, selon tout sa m konprann. M pa konnen, m pa konnen. Jodi a la nou pap pale de blan. Si w vle antre nan blan, nou pral pale de pratik blan, de kout, de kout poud blan. Non, m pa rale anyen, se ou menm k ap poze kesyon. Men si w vle antre nan li, nou pral antre nan li. Si w ap pale de kout poud, de zonbifikasyon, m ap di w ke poud ki tiye plis moun, se pa poud zonbifikasyon. Pou m gon blan k ap travay pou mwen kòmsi nan depatman deta, sa t ap enteresan. Ke nan jan peyi a ye la kounye a, se yon bann blan ki chita depatman deta, FMI, etsetera. Kounye a m aranje m. Mwen fè blan k ap pede vin isi yo, chak fwa gen siklòn, chak fwa gen pandemi, chak fwa gen bagay vin nan ONG, vin fè tout bagay, kounye a m wè blan sa entelijan, mwen fè l tounen yon zonbi, al travay pou mwen lòt bò, poukisa n pa fè sa? Men kiyès ki sèvi avèk vodou a? Bon, nou di tout chèf yo gen ti bagay nan men yo. Gen nèg m konnen. Non, men sa w pa konprann, yon chèf vin peye yon sèvis, li pa vin fè l pou yon peyi. Ah bon? Wi. E sa fè nan seremoni nou sot fè Okap la, lòt nou te fè a, nou pa t nou pa t jete san, nou pa t vèse san. Nou vèse siwo avèk dlo. Paske a chak tan yon nèg al touye bèf, al touye kochon, al touye kabrit, li pa fè l pou l'avancement du pays. Li fè l pou tèt li. Li fè l pou fanm li, pou mennaj li, pou pòch li, pou kont an bank li. Y a pas, y a pas une question de pays. Donk nou chwazi vann li sèvis. Nou pa bezwen konnen. Se pa mwen ki vann li sèvis. Si sèvis la bon pou peyi a, si l ap bon pou bagay. Si w bezwen wè kote ougan ap travay pou senatè dominiken, pou depite dominiken, se ale Plato Santral. Donk, sèvis ougan yo, tout moun vin dèyè yo. Menm jan Clinton te vin dèyè l an 70, yo te predi l ke la, li t ap prezidan Dèzetazini. E menm jan l te vin pran ason nan men ougan. Donk, se de sèvis ke yo vann. Men, èske ou ka di yon ougan pa travay pou nèg? Mwen menm, degre de konsyans mwen, nivo dentèlijans mwen ka pèmèt m pa travay pou moun. Men gen yon nèg ki pa gen anyen nan men l, ou pa ka di l pa travay pou moun. E men kisa m vle fè w konprann. E se menm depatman deta sa w ap pale de li a. Lè yo gen de pwoblèm, se la yo vini pou yo rezoud li. Kòman ki pwoblèm pou depatman deta vin rezoud isit? Oh, pa fè sa, monchè. Pa fè sa. Mande Condoleezza Rice, e mande madan Clinton. Paske les murs de l'hôtel Oloffson ka jistifye, ka temwanye. Donk nou pa pral rete sou blan yo k ap vin ann Ayiti, men ann pale de sa ki enpòtan pou nou jodi a. Sa w wè? Bon, m pa gen pwoblèm avè w non, men mwen m tèlman ta renmen gen yon zonbi blan, yon zonbi blan. Men ou ka fè zonbi blan, poukisa se mwen ou ta vle bon zonbi blan? Non, men sèvis w ap vann. Non, non, m pa zonbifikatè. M pa zonbifikatè. Ou pa ka fè sa ou menm? La zonbifikasyon est éminemment chimique. Se pa yon kesyon de vodou. Sa k nan zonbifikasyon, se tout sa ki dan la nati. M ta renmen yon zonbi blan la, mwen. M ta retire sekirite a, m mete yon zonbi blan mwen menm. Enben, chache blan, chache blan w vle a, monte Latibonit, y ap fè l pou ou. Paske zonbifikasyon pa gen okenn rapò avèk vodou. Se eminamman chimik. Se des éléments de la nature, mwen toujou di l, ou pran yon grenn sitwon dan la nati, li ka touye yon milyon moun, ou pran yon grenn lwil de grenn, kòman bagay ki fè lwil la? Derisen. Wi, kòman yo rele l an kreyòl? Maskreti. Maskreti. Yon po grenn maskreti ka touye yon milyon moun. E sa k fè nan vodou nou di wonga se zam lanati bay a pèp ki oprese. Pèp sa pa oprese toujou? Bon, tande, 65 mil legliz. Atan, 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 atan. 65 mil legliz. Vous avez des citoyens du ciel. E gade byen pou wè, yo te pran lari pou yon kesyon de masi madi, patati patata, men yo pa pran lari pou blakawout, pou fatra, pou chomaj, pou ensekirite. E yo te ap dekriye de bagay masi madi a, e menm bib yo a, se bib yo a ki gen kòd penal, paske si w pran Abraram, Abraram te marye a sè l. Si w pran Lo, li te kouche a pitit fi l. Donk, e se vèsè sa yo ke yo pa li ki fè yo te ka pran lari pou yo ta fè tenten. Men si tout moun sa yo ta pran lari pou egzije Leta bon sèvis, kouran, dlo, travay, netwaye lari. Li t ap mye. Li t ap mye. Donk, si yo te li Bib yo a, yo pa t ap janm pran lari kont yon dekrè. Non, men menm sou Adan e Èv tou. Paske yo te di. Ce sont des mythes. Ce sont des mythes de l'église catholique. Yo di yo fè de pitit, de gason. Kayen avèk Abèl. Youn touye lòt, vin ret yon fanm. Donk kounye a, yo di Kayen touye Abèl. Kounye a, lè yo voye Kayen yon kote, l jwenn yon fanm. Kot fanm sa te ye? E se de pitit yo fè. Donk se de bagay nou bezwen eklèsi kanmenm. Non men ekout, nou pran la Bible comme la parole de Dieu, se sa ki pi grav la. Men nou pa janm gade la Bible d'une manière scientifique. E la terre était informe et vide et l'esprit de Dieu se mouvait au-dessus de l'eau. Donk sa vle di Bondye pa kreye ni latè ni dlo. E c'est le quatrième jour que Dieu décide kreye solèy. Kote premye, dezyèm jou yo te pase san solèy. Donk, sa a été écrit par des baiseurs de chèvres 1714 ans e jounen jodi a tout moun kwè nan yon radòt. Alòske chinwa di l pral fè bib pa l. Li potko fè l toujou? Kounye a l pral fè l? Li pral fè pa l. Men sa vle di gon bon ti tan se tout pa moun yo l ap itilize. Mwen toujou renmen yon bagay ke pwotestan ap di, kretyen ap di, chak bagay gen kontèks. Alòske il est écrit noir sur blanc dans la Bible que Jésus te nan jaden, li t ap pale ak papa l, sa vle di l ap pale a tèt li, l ap pale nan kè l. E yon motherfucker ki pa t la, l ap di w men sa Jezi t ap di. Se menm jan pou seremoni ke yo di ou di lòt di pa t fèt la. Nou pa di pa t fèt non, m mande ki seremoni l te ye. Blan ki pa t la yo, se yo menm k ap vin rakonte w sa Boukman te di. Alòske se te sanse èt yon seremoni bizango, li te gen yon mo de kòd, a chak fwa li te eseye fèt, te gen des esclaves de maison ki te toujou denonse. Donk yo vin fèt d'une certaine façon pou l ka fèt san yo pèsonn pa konnen ki pa nan enteryè sèk la, epi w jwenn les frères de l'instruction coloniale k ap di w Boukman te di Bondye ki kreye sesi, ki kreye sela. Men kote yo te ye? Donk. Non men yo konn di Bondye vre, men ou menm kòm ougan, Non. E nou konn ap di Bondye ki nan syèl la. Non, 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 non. Sa se pa, mwen te di w li sa deja. Gen vodouvi. Moi je pratique du vaudou à l'état pur. Jan l te au pays de Kemet 100 000 ans de cela. Lè w te, lè nou te sot an Afrik pa t gen Bondye. Moun nan di Kayen te tiye Adan. Mwen pa t di sa. Mwen di Kayen tiye Abèl, frè li, donk li pa t di sa. Sa vle di moun nan anba live la. Fabiola Camillus, zonbifikasyon pa vodou se pa kote syantifik du vodou ayisyen. Men ki kote li ye li menm? Nan legliz katolik li ye? Nan pwotestan? Men kote nou pran l? Paske e pou nou yo ki bay li. Le mot zonbi son lang, son mo kikongo ki vle di celui qui marche en dormant. Mwen di w li deja. La pratik, la pratik zonbifikasyon li te la inikman pou te sove dè milye d'esklav anba men blan. Li pa t la pou te fè moun tounen sa l tounen an. Men mwen mete yo nan bannann pa egzanp, mwen Akayè, m te gen chans ale Akayè ka yon zanmi, epi mwen di misye toutan yo di zonbi nan bannann, zonbi nan bannann, èske bagay sa egziste? Misye di m Yvner li egziste pou n veye jaden. Epi m ale nan jaden avèk li m al gade. M wè de moun k ap travay vre, tèt anba, etsetera. Li di m ou pa fatige w, tout moun sa yo e moun yo ye, yo pa mouri, se pa zonbi, se pa anyen, men se de moun ke n met travay, ki pa bezwen gade m nan je, paske se mwen ki patwon yo. Menm jan nan biwo gen moun ki p ap oze gade w. E konsa l te ban m eksplikasyon l. Men mwen wè moun ap travay nan jaden an vre, Akayè, nan jaden bannann. M pa byen site non nèg la paske li pa byen m fè pwomosyon pou li. Men bannann misye pa janm pèdi. Bon. Donk mentnan ou menm jan w di l la se kòmsi se yon bagay ki pa avè n, ki pa nan vodou a, ou rejte l la pratikman. Mwen di w, tande, pou gen zonbifikasyon fò gen koripsyon. E gade byen pou wè, chak tan yon moun swadizan zonbifye, lè l al nan mòg la, li leve. Glas la leve l, tanperati a leve l. E kisa mòg la fè? Yo touye l. E pa tout mòg. 3 ka. E se paske nou pa gen kilti. Èske se tout bon ke yo bay moun nan yon pwazon ki poul la, yo fè poul li? Se pa yon pwazon. M pa bezwen w bay sekrè w. O sans strik di tèm, se pa mon sekrè. Mwen di w li deja, m pa zonbifikatè. Gen tèlman gen bèl bagay ki pou fèt nan vodou, se pa sa m ta pral fè. E si w ap pran, si w ap pran sa w di a la, klinikman la pèsòn è mòt. S on dwòg ki mete tout sistèm ni an veyez. E sa k bèl la, n ap dekriye zonbifikasyon alòske le jou blan jwenn sekrè sa, se pral pèmèt de fè dè vwayaj entèstelè a pati de la zonbifikasyon. Des planètes qui sont à des milliers d'années-lumière, sèl jan pou yon moun ka ale ladann fò dòmi pou yo reveye w. Se sa k fè Harvard, Yale, Oxford, Columbia bezwen sekrè zonbifikasyon. Nou pa vann li. Mizè n ap pase. Sa w tann pa mizè? Ou panse ke pèp sa nan mizè vrèman? Si l te nan mizè l pa t ap rele? Ah non, pa fè sa. Non men li pa nan mizè. Lè w gon ti bebe lakay ou ki tonbe kriye, se paske l grangou, si l pa kriye l pa bezwen manje. Ou pa wè eta lari Pòtoprens? Ou panse ke, non menm lè yo ta di ke Jovenel gen ougan k ap travay pou li, k ap fè ougan pou li. Zonbi sa t ap sèvi. Non men, men, imajine w, imajine w kòmsi pou kenbe, pou kenbe 11 milyon moun nan eta parèy, chak jou manje monte, epi. E nou menm ki kenbe l. Misye travay anpil avè nou. Mwen menm. Kon frè ou, nèg ki t fè ou, k ap travay pou li. Senklou, lòt nèg yo ki gen bagay. Ou envite Saint-Cloud pou te mande si l travay pou Jovenel deja? Mwen mande yon pakèt moun, li ki l ap travay pou yo, l ap travay, li travay pou yo seryezman. Bon, m pa konn sa. M pa konn sa. Mwen menm sa m konnen, pa gen okenn wonga ki ka kenbe 11 milyon moun nan kaka sa. Men yo la, yo ladan l. Non. Mwen di w li deja. Pa gen okenn maji ni wonga ki ka kenbe 11 milyon moun nan letarji. Vous avez des citoyens du ciel, 67 000 legliz k ap preche le retour imminent de Jésus. Donk, ou pa ka atann lòt bagay de yon citoyen du ciel. Li pa enplike l dans les choses de son pays. W ap gade mwen menm, lè m t al netwaye mozole a, anfas mozole a gen 2 legliz. Tout fidèl nan legliz yo pa konn sa k rele Desalin, pa konn sa k rele on lieu de mémoire. Donk w ap wè pastè a pake machin li, li vin pise, li fin manje, l voye bòl manje a anndan mozole a. Donk se mwen k t al netwaye mozole a. E imajine w gade eta boulva Jean Jacques Dessalines, le plus long boulevard de la République, de pon Larnage ke yo pral vin rele pon wouj a Fontamara. Gade eta l. Pou t al Leyogàn, an reyalite. Non, li rive Fontamara. Boulva Jean Jacques Dessalines. Rive nan pòt a Leyogàn. Non, li ekri, li rive Fontamara. Paske premye avni ou pral jwenn, dezyèm avni, twazyèm avni, katriyèm avni, Matisan, etsetera. Non, mon ami. Non, e sa m di, e sa m wè ki ekri. Non, non, n ap fè foto a si w vle. Non, men fòk yon kote l rive. Li fini, li fini aprè Royal Haitian Hotel. Non, non. C'est écrit boulevard Jean Jacques Dessalines. M ap fè foto a voye l pou ou. Paske nòmalman. C'est le plus long boulevard de la République. E gade l, gade eta l. Wi, sa se yon bagay lamantab. Non, pa gon peyi o mond on liberatè ap gon kote ki pote non l pou l ta nan yon eta konsa. Misye pi sal menm mozole a kanmenm ou jan w di a, mozole se yon bagay ki chaje fatra, 12 janvye. Bon, mwen te netwaye l, m pral renetwaye l ankò. E mwen menm kisa m pral fè, m pral lanse netwayaj boulva. Te ka gon bèl bagay ki fèt tou nan ri Channmas la byen paske li anfas ri Channmas la desann jiska boulva a. Lè w pran mozole a, li desann wi jiska ri Channmas pran l al sou gran ri a. Yo te ka fè yon bèl bagay avè l. M tande. Il faut qu'il y ait des hommes de vision. Fò nou mounize pou nou konprann enpòtans nou antanke pèp. Lè yon Afriken ap pale de Ayiti, li pale l avèk respè. Paske nou se sèl pèp nwa depi la prise de l'empire de Kemet par Alexandre le Grec ki pral bat blan. Ok, gen Marie Antoine Lartigue ki di l ekri vre. Tout moun ap di l ekri vrèman Boulva Jean Jacques Dessalines. Dakò. Sa vle di ke nèg yo mete l nan yon kouri la, yo la, yo Yo kanpe l depi pòtay Leyogàn, epi yo fè yon bann bagay. Li pa kanpe. Paske ki sa yo te fè? Lè yo. Boulva pa gen 2 branch. Non, men tande. Kote l pase? Li pase devan Senegal, l ale nèt devan legliz la, epi l ale jiska Fontamara. Wi, jiska Fontamara. 45. C'est le plus long boulevard de la République. Mwen menm, mwen lanse yon, m ap fè yon apèl a lèd a tout moun nan peyi a. Du premye oktòb au 17 oktòb, pou tout moun ta vin a bale, pèl, pikwa, pou nou peye moun, pou nou pentire boulva a, netwaye l. Paske pwoblèm peyi a pa lòt bagay, se yon pwoblèm eminamman mistik e kosmik. Paske nous sommes des traîtres à la mémoire de nos ancêtres. M pral ba w yon egzanp banal. Gade yon diskisyon ki gen la a, Ayiti gen konbyen tan depi l fonde kòm peyi? 1804, 2020, sa ba w konbyen? 216 an. Pou moun nan Nò ap fete 350 an Nò. Eksplike m. Donk, yo enkli Kap Ayisyen dans le Cap Français, ki ba w 350 an. Donk, nous avons des repères uniquement colonial. Tout sa ki enterese nou se sa. Men vil la te fèt kanmenm. Men tande, vil la te fèt, c'était le Cap Français. C'était le Cap Français. De même que, peyi a kanmenm. Ou pral di Haute-Volta, pa Burkina Faso kounye a? Atan, non, tande, e pa menm bagay. E pa menm bagay. La Haute-Volta, c'était le nom colonial. Enben wi, jisteman. Enben, lè yo monte, yo chanje l. Men peyi a pa. Men on ne fête pas, attends, on ne fête pas la date de la création de la Haute-Volta. On fête la date de Burkina Faso, le pays des hommes intègres. Wi. Fò konprann sa. E kisa Desalin te di? Toutotan non vil nou pote non bouwo nou, nou pa lib. Ou panse si w te konn istwa w, ou ta pral rele yon zòn Kara 2? Ou ta pral rele yon Kara 2 kisa l te ye? Se te yon pwopriyetè desklav ki te gen foli medsen. Chak fanm ki gwòs, l ap fè sezaryèn sou yo. L ap ouvri vant yo, bay chen l manje fetis yo. Li pa janm achte esklav gason. Men yo chanje l la kounye a. M pa konn nan kisa yo chanje l. Tabar, Klèsin, Klèsin X, Klèsin Z. Men dan limajinè kolektif ayisyen se toujou Kara 2. Epi gade, les ports négriers de France, Arcachon, La Rochelle, se yo n gen la. Men ou pa ka, ou pa pral fè peyi a san vestij sa yo. Yo te la deja. Kòman yo te la deja? De menm ke sèl vestij esklavaj se legliz, li te la deja. Ou pa ka kraze legliz yo tou. M pa janm di pou yo kraze legliz non. Vodou pa gen kwazad ladann. Vodou pa gen kanpay de vodouyizasyon. Yo pa ensite w vin vodouyizan. Nan kachèt nou ye, nou fè l le soir, etc. Kisa nan kachèt la? Legliz la li menm, li mache, li manje moun yo, etc. Gon gè de relijyon ki te fèt. Men nou menm se nan nwit nou vole. Donk se pa menm bagay. Ou konn wè moun k ap vole nan nwit deja? E sa m tande. Wi, sa w tande. Donk l'origine du mot loup-garou, ou konnen l tou? Gen lou an Ayiti? Hum? Donk un loup-garou se yon moun k ap chanje an lou. Donk se ewopeyen. Se de la sorcellerie européenne. Nou pa gen lou nan peyi a. E m pral di w yon bagay. Ou wè lè n ap pale de zonbi, de radòt, de nanm voye nanm sou moun, de vann moun nan zobop, tout sa yo gen rapò avèk kolonizasyon. Premye moun ki fè nanm. Yon moun ki kontan la, li di sa nan tèt mwen maten anpil, se 134 an kap ayisyen gen. Fini. Mwen li di nan tèt li la. Se 134 an. Prezidan gen rezon pa fè pa fè teleferik la, paske e manti yo tap bay. Gon dam ki di la, William Marcelin, ke Kara 2 toujou rele Kara 2. Wi men. Pa chanje non. Non. Non men si wap gade deyò al mande Klèsin konbyen Klèsin. Non men m pa wè kijan yo rele l ankò. Paske mwen m konnen sa, m konn zòn nan byen. Ann ale, ann ale. Men sa m pral di w. M pral eksplike yon pratik ke blan te konn fè. Ki pral fè gen nanm nan peyi a. Yo leve granm maten. Epi, gon bagay pou w konnen, brother. Èske w sonje wout L'Amitié de Jacmel? Wi. Ou sonje premye trase wout la? Lè blan vin fè l, yo fè yon dezyèm trase. Ou konn poukisa? Paske te gen yon bank kolonyal nan zòn nan. Yo fè, yo vin fè wout sou le non de l'Amitié pou yo te ka vòlè tout lòt tè. Dezyèm nan Jean Claude ki fè li. Route de l'Amitié. Avec des fonds français et des ingénieurs français. Donk se te yon bank kolonyal ki te nan zòn nan. Ki te apateni a la famille de Villepin, ki te aktyèl premye, ki te premye minis an Frans, dot famiy. Lè sejourne tout famiy kolonyal sa yo. Donk, yo vin fè trase wout la inikman pou yo te ka jwenn bank la. E yo jwenn li, yo pote lò. Yo pran tout lò. M al eksplike w. Lè n ap di vodou, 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 m kontan. Men premye nanm ki gen nan peyi sa, se pa t moun nwa k fè l. Lè blan pran w, li fè w monte mòn avèk ja yo. Li fè w foure twou. Li mete ja yo, li mete w, li touye w. Epi li rale kè w. Li pran, li desann nan legliz avè l, l ap fè mès nwa. Epi esklav li pi renmen an, li di l gade pòt la pou li, pou lòt moun pa antre. Epi li fè seremoni l, li pran kalis li, li met kè a l kouvri l, e toutotan l pa vini, esklav ki mouri an p ap janm kite lòt moun vin sou trezò a. Se blan k kreye nanm. Donk, ou pral vin gon seksyon de moun ki pral mache fè blan sa l te konn fè a. Se sa ki rele vodou galipòt, ki vle di celui qui garde la porte. E gade byen pou wè, lè nanm sa rive lè pou l kosmize, li chache linye ansestral li. Li vin di w konsa ke al tèl kote, w ap jwenn yon trezò pou m ka ale. E sa k pi rèd la, moun andeyò toujou pran trezò sa yo pot lè Carolus, e Carolus yo rele yo, des pièces d'or, yo mennen l bay legliz, legliz di l se dyab. Bon, pou gon bagay yo rele wi. E pa andore non, gon bagay pou, lè w jwenn ja fò gon yon prèt ki fè yon bagay sou li. Sa se, ban m Mexico, sa se du radòt, du bon tenten. Paske tande, kòman w fè w pral di m ke zansèt mwen ki vin ban m ja a se bagay dyab, e blan k te touye zansèt mwen pou l te gade trezò la w pa janm di se sa. Vwala lorijin dè nanm, lè y ap di w yo voye nanm sou ou a, se blan k fè l nan peyi a. Èske sa egziste vre yo voye yon nanm sou yon moun? Kòman l fè l pa egziste la? Bon blan envante afè l dans les lieux de sorciers de l'Europe, yo envante l w ap di l pa egziste? M pa di w sa non, m mande èske. Bon m eksplike w li, m eksplike w li blan te fè afè l w ap mande m toujou. Poukisa? Poukisa vodouyizan yo pa ede nou voye de nanm sou de majistra salòp ki pran vil yo tankou nou tap pale de boulva Jean Jacques Dessalines nan nan eta l ye nou ka si n jwenn yon ti nanm nou voye sou nèg la pou l ka pran fòm kò l pou l pwòpte l pou nou, pa t bezwen se ou menm k al fè l. Ban m eksplike w yon bagay. Paske se djòb li. Ban m eksplike w yon bagay. Yon bagay banal. Mwen monte Plaine du Nord. M al fè yon seremoni devan dè milye de moun. Nan Basen Waka dans le Nord gen plis atraksyon kon legliz. Si w pran bòdmè Limonad kote dè milye de peleren pral benyen ap chante, gen plis atraksyon. Si w pran nan Boran Balenbe, gen plis atraksyon. Ou pran yon pwason ki gen 2 zanno ki rele Kay Lòvana, gen plis atraksyon. Yo fokis sou legliz Notre Dame, men yo pa fokis sou dimansyon Bwa Kama. Qu'on le veuille ou non nou ka gen tout pwoblèm, men se la seule terre ki fè blan kouri. Pa bliye apre seremoni an fin fèt, dans la nuit du 21 au 22 se pral la révolte générale. La révolte générale pral anjandre la fuite des Français vers la Louisiane. 13 ans aprè, Nou pral pran endepandans nou. Napoléon oblije vann la Louisiane ki 5 fwa edmi la Frans. Paske l pa t gen kòb ankò pou l te fè gè avèk Ayiti. Li vann li pou 2 milyon dola. Inikman. C'est la plus grande transaction immobilière de tous les temps. Louisiane se te yon posesyon fransèz. Se yon bon kote wi chèf. 5 fwa edmi la Frans. Bon kote, bon, bon kote. Sa vle di apeprè 2 milyon 500 mil kilomèt kare. Se seremoni an ki fè sa. E w ap tande. Men sa n pa janm ka refè sa ankò paske m konprann mwen m dakò avèk ou. Men sa n pa janm ka refè l. Sa k fè n pa janm ka refè l la? M dakò avè w wi li te fèt. Atan, atan, atan. Si w pa konnen l, bon m pa menm kwè 3 ka moun k ap swiv nou la konn sa yo rele la Constitution impériale de 1805. Si w pa konn dimansyon Desalin, kisa w bezwen konnen ankò? Nous sommes le premier laïc, le pays laïque de l'histoire en 1805. Alòske la Frans pral pale w de laïcité en 1907. Desalin te gen yon konstitisyon layik ki te pale de séparation de l'État. Donk se pa san rezon ke y ap pase misye nan betiz la, fò n di nan kaka kanmenm. Paske lè w gade pon wouj la, se chak 17 oktòb yo plizoumwen pral fè yon netwaye. Non men écoute, y avait pas de pont rouge, y avait le, attends, y avait le pont Larnage ke yo pral vin rele l pon wouj. E Desalin pa t mouri la, Desalin mouri toufe kay Petyon. E la maison de Pétion, menm lè Petyon se yon asasen, Kay Petyon pa ka tounen jounen jodi a yon garaj. Vous avez que des nullités sonores ki toujou minis de la culture. Nèg k ap pale fransè, k ap voye kaka, k pa konn dimansyon culture de ce pays. Men pa dènye sa, paske. Kisa l fè? Kisa l fè? Kòman 14 out pase? Y a jamais eu de décret ki di ke 14 out dwe yon fèt nasyonal. Kisa Notre Dame te fè? Kot Notre Dame te ye de 1503 a 1803? Lè blan t ap bouyi nou vivan nan chodyè kann, kote Notre Dame te ye? Se sa k rele alyenasyon. Ou gen yon sit de 33 kawo tè ke leta bay depi sou Magloire. Ok? Aristide pral fè yon sòti yon dekrè. Preval pral fè yon sòti dekrè. Jiskaprezan, dekrè sa pa janm ka konsakre 14 out kòm date de mémoire de la traite. Jamè. 22 out fete dan le mond antye kòm la revòl, la premyè grann revòl. Paske mwen eksplike yon bagay. Lè yon pakèt inyoran kenbe 2 liv ki rele Bib ak Chan Desperans, yo pa konn dimansyon yon nèg kankou Desalin. Tu t'imagines, te gen 3 milyon esklav Ozetazini. Desalin mande achte tout. Ou konn sa sa vle di? Desalin ekri Thomas Jefferson yon lèt, li mande l pou l achte tout nwa ki esklav Ozetazini. Men dimansyon Desalin ke yo fè nou fè sentan, santan pa janm site non l nan peyi kote l bay moun libète. Anplis de sa, le rêve de Dessalines se te wè chak nwa nan Amerik ki te esklav posede yon bout tè. E ou konn kiyès ki pral aplike rèv Dessalines? Moun nou pi rayi nan listwa Dayiti se Bwaye. Ou konn poukisa nou rayi Bwaye? Paske Bwaye te pran yon dekrè ki te sezi tout byen legliz katolik. Yo pa janm mansyone sa dan listwa des frères de l'instruction coloniale. Sa vle di frè de l'instruction chrétienne, fò m di nou sa tou. Misye chanje li, li menm, pou l kapab avanse. Mwen menm, ou konn sa, gen yon aspè ki ekstrèmman enpòtan pou mwen nan mistik la, ekstrèmman enpòtan pou mwen. mwen menm m ap di sa trè sensèman, mwen ta renmen jwenn yon resèt pou m voye sou yon bagay sou majistra yo, pou yo ka fè bèl vil, pou m voye yon bagay sou minis yo, pou yo ka travay. Pa gen anyen m ka fè menm. Kisa m ka fè kòm ekspedisyon? Pa gen yon mwayen m ta ka fè sa. Tande, tande, tande. Paske nou nan tenten. Atan, atan, atan. E, gon chante yon lwa ki rele Azaka Mende, ki di lè yon fanm kite w, se met plis kòb nan pòch ou, travay pou gen lòt fanm ki pi bèl. Se sa yon chante vodou di. M ap redi w li ankò. Se pa wonga ki pral fè yon nèg. De menm ke tande, yon nèg k ap fè wonga pou yon fanm. E lè wonga, lè wonga a bese, fanm nan ap kite w. Men omwen ou pran l kanmenm. Omwen ou pran l. Bon, wi. Yon moman. Yon moman. Men gade, sa pou konnen, tande, tande, sa pou konnen. Si tèt la pa bon, rès yo pa ka bon. Nou gen yon prezidan ki se yon nul, yon nulite absoli. Enben ann frape misye. Ann frape l. Nou pa oblije e zam pou n pran, men si n gen, si n gen ekspedisyon n ka fè, ann frape misye. Mwen eksplike w yon bagay. Il y a pas ce qu'on appelle dans ce pays le cénacle des aïeux. Etazini Damerik, tout prezidan ki mouri, apre 2 zan, y al pran tèt mò a. Yo mete l yon chanm nan Mezon Blanch lan ki rele le Cénacle des aïeux. Non, yo fè yon skilti. Non, e pa skilti m ap pale w. M ap pale w sa m konnen. Pase w di yo pran tèt mò a. Wi. Yo pran bon tèt la. Yo dekapite w apre 2 zan. Ah bon? Tout prezidan ameriken ki mouri dekapite apre 2 zan. M pa t konn sa. Enben, chache konnen. Jeneral Grant, Jeneral Lee, Eisenhower. Epi, yo yon kote. Sa rele w le Cénacle des aïeux. Chak tan yo pral fè yon bagay, yo konsilte nèg sa yo sou yon tab tounant. Nou men, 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 kisa nou fè ak tout pouvwa nou an? Gon moun ki se malfektè. Se chèche m ap chèche solisyon. Tande, la Louisiane à l'époque, se pa Louisiane sa a. Li te gen Colorado ladan l, li te gen Texas ladan l. Li se te yon pakèt teritwa. Lè Etazini vin kenbe la Louisiane kounye an la, li pral sibdivize yo an eta. Non, ou pa t lage sa a non. Ou te bay li pou timoun k ap etidye yo. La nou ba w egzakteman sa l ye. M ap di w la Louisiane ki te pou Napoléon an, se sipèfisi sa l te genyen. 632 Kounye a, lè li pral vin, lè li pral vin posesyon amerikèn, yo pral fè l tounen plizyè eta. Jan w te di a, prè de milyon kanmenm, men se, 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 se de bagay. 2 milyon 500 mil li te ye alepòk lè li te yon posesyon fransèz. Gon nèg ki mande m si m serye, m mande frape prezidan. Mwen m se solisyon n ap chèche. Ou di l nil, si l nil. Fò m retire l pou m met 1. Mentnan sa m ka fè? Èske gen de nèg m ka wè Latibonit oubyen e kòman kote a ye Jakmèl ki bon anpil la, Peredo, kisa m ki nèg m ka jwenn? A chak fwa m nan emisyon toujou gen moun k ap di poukisa nou pa touye Jovenel. Nou pa di touye l non, ou di l nil. Men ann retire l. Men se eleksyon pou retire l wi. Se nou menm, menm kote ann vire alò, menm bagay yo. Se nou menm ki pou sispann vote nilite. Nou vote yon nèg se yon sèl pwojè, yon pwojè bannann. Se bannann nou. Wi. Nou te di ba l bannann nan bouyi, ba nou l fri, men pou kounya nou pa ka plenyen. Chita bounda nou vale bannann nou. Men pou sa w di nil ou menm? Men paske se pa, se akoz de sè desizyon. Men èske w pa santi w entèpele? Mwen entèpele antan ke sitwayen. Dan la mezi ou meyè fason mwen di pou yo bat Jovenel, se prezante de moun valab. De moun kankou w, de moun kankou m ki pwal nan eleksyon. Non, men m pa pral nan eleksyon mwen menm. Talè, talè. Kisa k vin pase? Mit nou gen nan tèt nou an se ke nou dakò ke yo pa vote moun kankou nou. Yo p ap vote yon nèg kankou Bilolo. Yo p ap vote yon nèg kankou Yvnè. Èske m pral gen 1000 goud pou m bay moun? Yo p ap jwenn mwen tou mwen menm. Non, pa di sa. Mwen di yo p ap jwenn mwen. Nou pa ka ap dekri, atan, nou pa ka ap dekriye, atan, nou pa ka ap dekri yon sistèm politik, oke, epi nou menm ki ka pòte de solisyon nou rete andeyò di sistèm. Non, m pa andeyò sistèm nan, m ap fè travay pa m nan. Ou pa wè ki dil ki fèt? Nèg de mezon politik pou yo, epi lè nanti, ekonomi pou yo. Lè nanti finanse nèg de mezon pou prezidan pou yo pa peye taks. Epi dèfwa se menm nanti sa a ki milat, ki pral peye yon ti nèg nwè, jete yon prezidan nwè. E nanti yo fè w vote moun ki sanble avè w. Men èske nou pa gen yon mwayen, ban m di w Bilolo. Atan, nanti yo fè w sanble moun ki sanble avè w. Yo fè w vote Don Kato ki sanble avè w, ki pa regle yon mèrd. Yo fè w vote Jovenul ki pa regle yon mèrd. Se sa n pa ka konprann. Le pouvwa, le pouvoir n'est pas politique, le pouvoir est économique. Chak jou m di sa, retire tout kòb nou labank, sistèm nan ap efondre. Nou fèk kay ap chita nan liy devan Unibank. M toujou di l. 5 pousan moun. Pa Unibank sèlman, Sogebank, tout bank yo, Capital Bank, etc. A la minit ke chak moun la, chak sitwayen retire kòb yo nan bank, m ba w demen maten dola a desann. Non, sa m te vle di Bilolo anvan n pran poz la, pa gon mwayen pandan eleksyon an nou fè zonbi pete sou moun yo pou yo pa vote moun sa. Pa gon mwayen menm. Fò w serye la e ranse w pran si la. Non men se nan nou menm, se nan tradisyon nou. Non, se nan Pou fè moun yo, yo te gen nan tèt yo pou y al vote yon nil, yon moun ki pa ka fè anyen, epi nou menm, fòs mistik, paske se evidan ke ou gen moun nan Gonayiv ki konekte avè w, gen moun Peredo, gen moun Leyogàn ki konekte avèk ou. Kisa n ka fè pou mistikman nou remanbre popilasyon an pou l pa pran nan 1000 goud la? Fòk yon bagay ka fèt, mesye. Tande, tande, mistikman, premyèman fò gen yon pati vodouyizan ki pral vote, ki pral. Se pa nou voye moun nan konsèy? Ki moun? Non, non. KNVA pa, m pa nan KNVA. Ou pa ka yon konfederasyon vodou, mwen menm, m gen konfederasyon pa m tou, m gen afè pa m tou, men ou pa ka di nou voye. Ou di sektè vodou a. Non, non. M pa, m se vodouvi. Chajanè ki vodouvi. Nou pa reprezante. Èske lakou yo te reprezante lè yo t ap chwazi a? Non. Se pa sektè vodou. Se KNVA ki chwazi yon moun. Mwen m plis enterese nan mistik nou ka fè, franchman, a la verite. Men tande, la magie a pris naissance au pays de Kemet. À l'époque, la magie était au service de l'État et du roi. E sa k ap fèt la? Non, men la, li pa ka fèt konsa. Li pa ka fèt konsa. La raison est simple et précise. Avan nèg la al nan eleksyon, ou panse ke se ougan l wè, li wè bitasyon l. Se bitasyon l ki ba l pasaj pou yon ougan. Sa vle di nèg la resevwa bitasyon l, epi l al travay. E tout sa w wè k ap pran pòz te deyòm, bay Jezi, tout se bullshit. Ou konn sa deja. Men vodou a pa la pou sa. Vodou a, des vodouvi responsab ka kreye yon pati politik vodou. Yo fè w fè le serment du bizango, trayi la mouri la. Si w ale nan palman w pa fè tèl bagay, ou deja la. Se sèl bagay ki ka fèt. Paske si lè n ap fè sa. M pa konnen, bon. Se pa de zanmi m t ap pèdi nan palman. M pa konnen, gon, gen plizyè pati politik vodou ki pral, ki pral emèje. Paske tande. Gen Dimitri Fourcand, ke m konnen. Wi, kouzen m. Li di mwen pran vodou a pou maji. M chache kote m wè ki ka bay, paske se yon zam n ap chèche Dimitri. Vodou a plis ke sa. Vodou a plis ke sa. Vodou a se yon mwayen de defans. Vodou a se richès. Vodou a se pataj. E vodou se konesans. Donk piga w al mete vodou nan yon dimansyon tè a tè, malfektè, detwi moun pou la politik. E nan vodou gen diplomasi, lese koule pou m ka gen bon zanmi. Antouka n ap pran poz la, n pral tounen paske m wè moun yo trè enterese. Fè yon ti gade anba live la pou wè sa moun, gon moun ki di, li gentan ban m ki zanmi m t ap pèdi a. E pa sèl li, m gen plizyè zanmi m t ap pèdi nan palman an. N ap pran poz la, n ap tounen, pa lache live la, n ap avanse, pral gen bon bagay ki pral tonbe la. M pa pran vodou a pou mistik sèlman. N ap tounen talè. Tout polisye, gason kou fanm, pa di ou pat konnen pou yon sosyete viv alèz, fòk sekirite li asire. E nan sekirite piblik ak sekirite sosyal, Polis Nasyonal Dayiti ak ona se 2 zouti nan Leta a ki mache kòt a kòt pou pwoteje, sèvi epi asire vye jou sitwayen yo lè yo pa ka travay pou yo pa pase tray. Nan sans sa, Leta ayisyen mete sou pye yon pwogram ki rele Onapolis ki la pou kore polisye yo, gason kou fanm, ki chwazi volontèman peye 6 pousan nan salè yo pou antre nan pwogram sila a ak akonpayman Leta k ap bay lòt 6 pousan an pou yo. Onapolis kreye pou sipòte polisye yo nan jenès yo, ride yo achte, konstwi osinon fini kay yo, ride yo reyalize rèv yo, prete yo kòb nan Onapam pou meble kay yo, mete yo nan kredi 50 ki ba yo posibilite pou achte machin nèf, elatriye. Pa bliye, tèm ak kondisyon aplikab paske lè polisye yo fin granmoun, y ap jwenn pansyon, asirans sante ak asirans lanmò pou sèvis yo bay popilasyon yo. Tout polisye ki enterese gen dwa al enskri depi jodi a menm nan tout biwo LONA ki nan peyi a. Enskripsyon ap bout 15 me 2020. Ak Onapolis, polisye yo fè de kabès. Leta ba yo de chèk pansyon lè yo fin granmoun. Pa di w pa t konnen. Si w kwè m manti, mande kanmarad polisye parèy ou a ki te deja enskri nan LONA e k ap touche pansyon vyeyès li. Pou vin di men sa w ap regle. Alòske yo fè w kwè ke depi w antre nan vodou, depi w antre nan bagay sa yo, se yon de moun fini w ye, paske fò legliz ba w benediksyon. Donk fò nou respekte moun. Donk depi w anba live la w ap fè tenten, ou p ap janm anba live sa ankò, ou pral lòt kote k ap ba w tenten pou w manje tout tan yo. Bilolo m retounen sou bagay la ankò. Paske Bwa Kayiman se li menm ki jeneralman e se li menm ki tèm nan. Wi. Èske se pa on gwoup zanmi ki te chita kèlke pa k ap bwè gwòg yo, m retounen a kesyon ankò, epi kounye a n di n gen mistik. Kòman sa tradui mistik la? Ki kote mistik sa te soti? Bon, ban m koupe w sou zafè bwè gwòg la. Nan bitasyon kolonyal la, esklav pa t gen dwa manje ni bwè. E sa k fè gen anpil esklav yo te konn gen des masses de fer. Lè yo te nan atelye yo, ou gen dwa klike sou Google, w ap wè les masses des esclaves. Se te kankou des museaux ke yo te mete pou pa t ni bwè ni manje. E sa k fè durée de vie yon esklav des champs pa t depase setan. Li travay 20 è pa jou, li mal nouri, li toutouni, epi ou genyen fèy kann yo k ap koupe po do l. E se sa k fè m di w se pa ti zanmi ki te chita ki t ap ranse. Se te de nèg ki te bouke avèk sitiyasyon de bèt. Paske yon bèf te gen papye, yon chwal te gen papye, kochon te gen papye, esklav pa t gen papye. Donk, gen plizyè seremoni ki te eseye fèt, men yo te avòte pa de nèg de mezon ki toujou al rapòte blan. E m pral ba w eksplikasyon de yon nèg de mezon. Si w ap pran senatè nou yo, depite nou yo, ce sont des nègres de maison. Dans la mesure où ils ont été financés par des nantis, donk yo la pou yo fè travay nanti yo. Yo pa vote lwa sou pwodiksyon nasyonal, paske yo gen diri tchako ke nanti ap ba yo. Yo pa fè, yo pa met nan bidjè sa yo rele yon bidjè pou lapèch. Ayiti gen 1327 kilomèt de kot. Lè w pran yon chalutye k ap vann 250 mil dola US, ke nou te ka gen plizyè de se chalutye k ap fè pèch an wot mè, pa gen sa. Paske pami nan nanti yo, genyen k ap enpòte fatra, tilapya, lòt kaka pwason bay pèp lan manje. Men tilapya pa yon kaka pwason paske. Salopri li ye. Non, e pa vre piske. Fè rechèch ou sou plizyè peyi, plizyè peyi d'Afrik pran ou ta menm konsidere se li yo pi renmen. Sa Afrik ye? Non, mwen ap gade kijan Afrik, kijan Afriken renmen l. Yo pwodui l yo menm lakay yo. Yo gen dwa renmen l men se yon fatra l ye. Non, sou ki baz ou di l fatra? Enben al gade kòman l konstitiye. Li kanserijèn tout sa ki ladan l yo, arsenik, plon, tout bagay. Al gade. Ou menm fò di wi kòman Louisiane nan te ye avan w te ekri tenten w te ekri a. Non w ekri yon tenten. Ou ale sou Louisiane de nos jours. M t ap pale de Louisiane ki te gen rapò pandan n M pa gen pou m presize. Lage l sou tè a. Lage l jan w te lage l la. Relage l ankò. Non, w ap relage l. Mwen wè tilapya. Mwen wè tilapya. Afriken tèlman renmen sa. M twouve sa dwòl. Afriken renmen wax. Rad boubou afriken ap mete a se ewopeyen ki fè l, se pa yo. Nan ki sou ki baz ou di e pa yo? Oh, ah monchè. Le wax a été inventé par les Hollandais. Tout rad kolore afriken yo se rad ke alman fè, olandè fè, fransè fè, se pa endistri tekstil afriken. Donk afriken pa pwodui anyen. Se pa rad afriken. Bon e la nal pran vodou. Gon pwoblèm la. Ou gon pwoblèm. Non. Ou gon pwoblèm. Mwen m oblije retounen sou yo. Non, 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 non. Vodou se sèl siman ki te lye w a 101 pèp ki pa t pale menm lang. Se te, se te pa de tribi, se te de pèp. Lorsque tu prends le royaume du Congo, sa yo rele w les Bakongo, les Kikongo yo, yo te, se yo menm ki fè sa yo rele w kosmogoni ki pale w de etwal, de tout et de tout. Ou pran les Dogons du Mali, yo te presize kote chak etwal te ye 4000 ans avant invention du télescope. Fò w konn byen de sa w ap pale. Lafrik se 400 mil ans d'histoire. Nou fè 200 mil ans se nou sèlman kòm pèp ki te nan glòb la. E mwen toujou di sa. Si gon Bondye, li ta sipole revele l a moun nwa e non o blan e non o zarab. Paske se sèl fanm nwa ki pote jèn nan kò l ki pou bay e chinwa e blan. Li fè ki bondye te li? Bon. Li fè titi moun ke. Non, ap pale de enfertilite. Yo rele li Jean Yves. Sa vle di ke se sèl fanm nwa ki gen kapasite pou l bay pitit lòt koulè. De moun nwa ka fè on blan. De moun nwa ka fè on chinwa. Mèsi bokou. Gade byen pou wè. Men kisa yo te konn mete nan bouch zansèt ou. Sa vle di se te pou yo te anpeche w bwè, anpeche w manje nan bitasyon. Se yon esklav brezilyen sa, se pa sa? Tout te fè l. Wi, se sa, paske sa mwen mete. Tout te fè l nèt. Ok. Tout te fè l nèt. Donk la, malerezman pou moun ki pa gen entènèt yo, ki pa sou rezo sosyo yo, donk men moun ki lakay yo aletranje isit tou, ki gen telefòn entelijan yo, y ap gade, n ap montre foto e jan yo te konn mete mizo nan bouch esklav yo pou kapab. Enpoze yo manje, men ni. Vwala. Men ni. Ok? Donk, seremoni sa a. Donk sa vle di, ti met mas la, li la lontan. Li la lontan. Wè. Donk, an fonksyon de sa. Wi, yo fè n tounen nan esklavaj, se sa wi. E se vre, Ricardo gen rezon, yo fè n tounen nan esklavaj ankò, apre yo met mas nan figi nou ankò. Ricardo, ou pa ka bo pèsonn, ou pa ka bo pèsonn, ou pa ka fè anyen. Wi, ou tounen nan esklavaj. Donk, tande byen, lè nou fè 300 zan mizè, nou vin deside pou nou lib. E gade byen pou wè. Ou konn a kisa nou te fè zam pou n te goumen 22 out? Wè baril diven, baril wonm yo, se baril nou nou te kraze, nou pran sèk fè a, se li nou plati, nou fè epe. Paske yon esklav pa t gen dwa gen zam. Manchèt ou t ap koupe kann nan, lè w fin koupe kann nan, yo mete w an jou pou lage l atè, pou gen yon lòt esklav ki pou pran l. Donk, etan done ke nou pa t gen zam, nou kraze tout baril kleren, epi nou plati yo, yo pral sèvi de lans, de kouto pou n te touye blan. Donk, 7 jou aprè seremoni an pral gen revòlt jeneral dè zesklav ki pral chanje kou mond lan. E de revòlt an revòlt, ou pral vin gen Tousen ki pral fè gwo Commonwealth modèn nan, paske li te pwopoze Napoleon yon eta asosye avèk Lafrans ke l t ap dirije. Napoleon pa t asepte. E Napoleon pral trayi frè l, fran-mason ki te rele Tousen. Lè yo vin debake ak Tousen, Tousen fè le signe de détresse de la franc-maçonnerie. E sa pou m di w wi, tout ti zanmi m fran-mason yo, nou konnen m renmen nou anpil, Delova, de Patrick Midi e lòt, ok? Nou konnen m renmen nou, m respekte nou. Pèdi l ap di ki pèdi. Men m toujou di nou sa. Yon nèg tankou Toussaint Louverture ki te 33 zyèm, ki te tanpliye Kadòch, ki te gen pi gwo grad mistik ke Napoléon, Napoléon te sipoze resevwa l nan Fò Doujou, ce qui n'a jamais été fait. Donk, gon seri de pratik blan kenbe l pou li. Lè yon ti nèg ou franmason, sa pa gade blan. Tousen gon ofisye devan l ki franmason, menm jan avè l. Li fè siy de detrès la, li fè rekonèt li kòm franmason. Ou konn sa yo di l? C'est réservé aux blancs. Yo depòte l. Ok. Men ki atò n ap gen franmason? E yo nan tout sfè pouvwa a. M wè w toujou ap pale de vodouyizan. Wi, yo toujou. Yo nan sfè pouvwa a. E ansyen minis finans, se. Non, yo konprann chak kou prezidan yo monte, yo ba yo grad. Wi, yo fè yon similak. Al, yo mete l chevalier de l'ordre. Yo mete l de l'ordre. E pou pòs wi, e pa pou mèt non. Non men gen moun ki gen sou yo, Martelly te gen yon ti bagay sou li, wè li prèske fin fè, li te prèske fin fè. Bon, si Manda l la. Gade, nan franmasonri pa gen pwen awousa, se vodou k gen. Donk, Martelly pa t vin jwenn nou, se yo l t al jwenn. Donk, sèl pwen yo ba li, se pwen vòlè a? Pwen piye a? E ou konnen ou k ap konn pwen yo. Non, non, non. E ou konn pwen yo, mwen m pa konn pwen yo. Ah, ben ok. Ok Jovenel, ki pwen ou panse l genyen? Ah, salòp, malpwòp, inyoran, idyo. Bon, lè nèg phtk ap tande w, yo di bon ou pa renmen prezidan, e nòmal pou wè pwen sa l genyen. Men, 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 tande, m pa zanmi prezidan nan kisa m pral renmen, m pa la pou m renmen moun, mwen la pou m renmen peyi m. Paske chak depatman peyi a ka devlope peyi a. M pral eksplike yon bagay, dimansyon sa k sot fèt la nan Nò. W ap gade Tropicana ki abiye avèk rad tradisyonèl pou l te fete. Pratikman tanpliye, de prèt avèk menm inifòm yo a gen bagay sa ladan. W ap byen gade l. Men w ap gade byen brother. Ou ta gon ministè de la culture ki ta deside di ke l envite tout moun nwa nan mond lan vini nan sit ki ta pral fè nwa bat blan. Ou konn konbyen nwa k rayi blan nan mond lan? Pi fò, 80 pousan kanmenm. Non, 99 pousan nwa pa vle wè blan. Non, lè w gen yon sit konsa ki etale sou 33 kawo tè, e an pasan m ap di w ke sit la polye, paske gen legliz sou li. Gen 7 legliz pwotestan sou sit Bwa Kama a. Ah bon? Wè. Poukisa nou pa retire yo? M pa gen pou m retire yo, se travay leta, paske leta jiskaprezan li poko janm pwomilge arete ki fè dat sa a ki konsakre 14 la kòm yon jounen de réflexion sur le vodou. Nou te dwe pwofite pa rapò a lanmò George Floyd, nou te ka tou pwofite. Non, men tande, men tande, mennen bagay sa. Ou pa wè George Floyd la pase kankou yon lèt a la pòs? The Black Lives Matter, it's finished, it's over. Tout nwa yo retounen legliz. L'esclavage est puissant, mon ami. On egzanp banal. Si w envite yon nèg nan yon fèt lakay ou epi nèg la parèt a 7 è. Nèg la di, ou di nèg la, a m poko pare non m pa wè si w ta vin bonè. Yo di e blan m ye, m gen lè blan. Ou konprann? Nèg la gen yon telefòn, yon smartphone, li di w, apre Bondye se blan. Esklavaj la pwisan man. Tilapia est bon pour le cerveau, le cœur et les yeux. Deuxième poisson plus cultivé après la carpe. Kisa ki fèt nan laboratwa ki bon? Sa se kiyès moun ki di m sa? Ann ale, ann ale. Misye se Stevenson Norzeus. M pa gen pwoblèm. Siman li gon fèm de tilapia. M pa gen pwoblèm ak sa. Podyab li genlè pa gen tou. Talè, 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 talè. Pi gwo endistri k ap fè milya se pa armeman. Se endistri famasetik. Jounen jodi a ou gen kowonaviris. Un vaccin contre le corona se des milliards. E kisa kowona ye? Maladie de laboratoire inventée par des blancs pour depeupler la population. A la seule différence, se premye fwa nan listwa blan envante yon maladi, se yo yo touye. An kantite. Se premye fwa nan mond lan sa fèt. Wi, tout, tout, tout jimnastik y ap fè pou yo lage l an Afrik, bagay la pa ka mache. Non. Li pa ka mache. Ebola te kraze nou. Chikungunya tiye des millions de moun an Afrik. Sida idem. Men se premye fwa tout Lafrik gen mwen de mò kon depatman fransè. Wi. Ki pwoblèm nou? Le blanc n'a pas d'état d'âme. Paske lè w gade nèg yo debake an Amerik avèk yn bib an men, tu ne tueras point. An mwen de 70 an, nèg yo tiye 100 milyon de nativ. Yo vòlè tè yo, yo pran lò yo. Donk mwen menm lè yon moun ap di ameriken, m pa di ameriken, mwen di dèzanglè ki enstale sou yon tè ke yo vòlè. M pa di ameriken. Nosyon ameriken pa egziste pou mwen. Se anglè. E w ap gade blan ak blan kòman yo ye. Argentine te yon trete de non agresyon avèk Lèzetazini. Alamit ke yon peyi atake Argentine, Lèzetazini dwe entèveni. Langletè atake Argentine pou Malouine. Sa ameriken fè? Li chita. Wi, paske se kòm se li menm. Bravo. Epi w wè nou menm, nou prefere detwi yon frè nou pou n fè blan an plezi. Reponn moun nan sou kwa paske moun sa enmède nou twòp. Bon, sa se ank. Ank vle di vi an medounetè. Li fèt apati de twonp yon fanm ki bay lavi. Sa se ank. Se apati de kwa sa kretyen pral fè kwa Jezi a. Li pa gen okenn rapò a tenten n ap di yo. Men poukisa yo te krisifye Jezi li menm? Li pa t egziste, li pa ta ka krisifye monchè. Men se bagay sa yo manti? Fab, fab de la Fontaine, yon fab ki pa kimen. Non men se pa nòmal. Piske gen 3 kwa vrèman, gen 3 moun sou li. Donk, ann ale, yon nèg anwo s on kwa, yo di w ke Jezi te pale arameyen, Women te pale laten, Jezi ap pale a 2 motherfucker ki sou kote l, epi yon nèg ki pa t la k ap di w tout sa Jezi ap di. Gyèt! Sa w pran fè Jezi a pou yon blòf. Jan w ri a ou kòmsi ou pran Jezi a pou yon blòf, kòmsi. Sa l ye? Sa l janm fè? Chikungunya vin la a. Bon, bon nou te dwe wont wi kretyen. Si nou te gen yon minimòm de matyè griz nan tèt nou, nou te dwe wont ap pale. Imajine w pou nèg ou pral legliz, a di legliz se fezè de mirak, epi w gen yon mas nan figi w, epi w chita la, lòt la chita la. What the fuck? Kot mirak yo? Kot Sòm 91? Non, paske yo te fèmen legliz. e pwofèt Mackenson nan, donk vin pa ka gen moun k ap fè mirak, menm pou l ta fè ouvè legliz pa l la, menm pou l ta fè ouvè legliz pa l la, okontrè l kontan leta ouvri l kounye a pou li. Misye di l rive Jakmèl, bon, pwofèt Mackenson m t ap gade li, li di l rive Jakmèl, li pa ka fè mirak non tèlman l strese, paske l fè twòp tan pa legliz. Li pa ka fè mirak? Non. Se apre l tounen vin fè mirak yo. Sèl mirak nèg sa yo fè se pòch yo yo ranpli wi. Ou imajine w pou yon nèg kankou kòman l rele a pastè a pastè ki te nan sa Joubou a. Ah e Grégory. Grégory Toussaint. Hein offrande de Salomon 1000 dollars américains et plus. Bon non e pa li non ki te di l. Se pastè Amel ki di ki di li ap priye fò tout moun priye pou ofrann nan ka gra. A se li menm lè l pran 1000 dola ayisyen nan men yon moun se favè l fè w. A li menm se an dola ameriken l fè li fè bagay li. Paske l pati, madanm li gen pou l pati, pitit li gen pou l pati. Donk imagine toi Dieu a sa demeure dans les cieux ok donk se Bondye sa ki bezwen lajan donk tout pastè Non, nan lèv la pou pastè yo viv nan lèv la. Donk tout pastè yo depan des ignorants qui les écoutent. Se sa pou wè. Menm jan ou menm lè moun nan vin lakay ou l peye w. E banm eksplike w yon bagay. Ou di ou gen bagay w ap fè pou li. Kòm ougan. Banm eksplike w yon bagay. Ougan pa fè reklam. Non ougan Rosvel gen youn la. Okontrè m pral pase la. M pa konn ougan Rosvel la mwen menm. Li gen youn nan radyo a la k ap pase chak jou. Non men m pa konn ougan Rosvel la mwen. M eksplike w yon bagay. Banm eksplike w yon bagay. Gon diferans ant nou menm e yo menm. On n'a pas d'assemblée d'imbéciles heureux. Yon vodouvi pa yon ignoran pa la fwa. Yon moun vin lakay ou di wap vin travay pou li, ki travay? Vin travay lakay mwen pou konnen ki travay. Ki travay? Non, fò w di m li mwen pou m konnen. M pa ka di w ki travay monchè. Se sa w bezwen yo ba w. Sa m te mande w la ou pa ka fè l. Kisa w te mande m? Mwen di w ban m yon bagay m voye sou majistra. Non, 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 tande, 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 tande. Kisa k fè yon majistra kochon? Paske l eli pou yon prezidan kochon. Non, e pa konsa pou w wè l. Non, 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 ki deside vin fon sèvis lakay ou pou m ka jere sa, paske m pa ka tolere l. Non, ou pa ka tolere l, sèl sa w pral fè, ou pral kanpe nan eleksyon an fas li. Lè nou gon repiblik bizango, lè w gon repiblik bizango sa w mande a ya va fè l, trayi la mouri la. Nou rejete vodou a. Nou rejete l. Epi kou nou gen pwoblèm nou chonje gon bagay ki rele vodou. Men èske nou aplike les principes du vodou? Si m bezwen mete yon bagay devan pou moun pa ka atake m, èske m ka vin lakay ou? Tout sa m ka fè w ka fè l tou. Paske chak Ayisyen se yon vodou vi nan lam. Non, w ap vire m won la. Non, m pa vire anyen. Sa w ap, non, jan w ap fè emisyon an la, se pa. Non, men menm, m ap chache bagay. Wi, w ap chache bagay. M ap chache bagay. Paske mwen menm, chak fwa w vin fè emisyon, moun ap pede rele m nan telefòn, bay nimewo. Mentnan kounye a sa w pral chèche. Tande non. Mwen m ta byen renmen yon depite m konnen pral bon sou mwen gen kòb, ki gen tout bagay, li pa ka bay. Caleb Desrameaux pa bon zanmi misye. Wi men, wi. Yon malpwòp wi l ye. Non men sa se pa mwen menm. Enben, bon, si w gen yon zanmi kankou Caleb epi w kite l voye tout kaka sa yo. E pa mwen menm k ap fè. Okontrè kote pou l te vini. Epi w vle m fè? Monchè, ou te dwe antanke zanmi nèg la di l pou l al inogire yon ponp dlo. Ou kite l fè sa? Li di si men pa sa l al fè. Sa l fè? Men l fè foto? Ki di men pase l ap pase. Epi l tou inogire. Yo rele l, yo wè li pa te inogire ponp la. Bwa Kayiman, misye pap janm reponn li, m vire m tounen. Bon, non, men kisa w di de Bwa Kayiman? Mwen di w ke s on enposti dan la mezi ou yo di ke te gen esklav ki te rele Boukman. Mwen di w te gen 221 moun ki te chita. Pami lèkèl Desalin te la, Tousen te la. Yo te di ke fò yo kòmanse yon revòlt pou te siyen ak blan ke dezòmè yo pa byen mèb ankò. Donk, li pa yon mit fondatè dan la mezi ou li te egziste. Men dan la, dan la tradisyon jideyo-kretyèn, Jezikri s on mit fondatè ke yo enpoze a moun nwa pa lesklavaj. Donk nou menm, nou wè sa Bwa Kayiman a fè. Paske tou lè liv ki ekri sou revolisyon pa nou an, se pa nou ki ekri yo, se blan. Se blan k ap di, Pamphile Delacroix, dans la bataille de la ravine à Couleuvre, Toussaint Louverture pran boulèt kannon an plen vizaj, se on grenn dan l ki rache. Se pa nou ki di. Men, men sa pa, sa on jwèt. On boulèt. On boulèt. On boulèt, on grenn dan. E al mande blan, e li ki te la, li ekri afè l. Men nou menm ki vini kounye a, nou wè sa 9 milimèt ka fè, sa 38 ka fè. Yo pa gen, yo pa gen pouvwa, yo pa gen pouvwa sou vodouyizan. Si yo pran yon 9 milimèt, yo fè yon bal nan figi w, w ap mouri. Donk kounye a yon boulèt pou yon grenn dan. Fò nou wè se bagay wokanbolès. Talè, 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 talè. Gen anpil moun k ap di ke gen ougan ki bay bandi a pwen pou pa pran bal. Wi. Ok. Pwen pa pran bal yo, yo la pou tout moun. Yo pa la pou bandi sèlman. Donk yon moun gen dwa vin lakay ou. Tout moun, tout moun gen posiblite jwenn pwen pou pa pran bal. Si te gon yon direksyon jeneral de la polis ki te respekte tradisyon, lè li konnen li voye yon polisye anfas yon seri de nèg ki pa pran bal, sa l t ap fè? Li t ap mete yon kò nan polis la de polisye ki pa pran bal tou. Ou panse sa posib? Sa k fè l pa posib la? Yo pa t ap fè jilè pa bal ankò. Non, men tande, nou, nou toujou ap. Non, men tou, atan, atan, atan. Nou tounen an. Nou pa pou kont nou nan mond lan. Paske, talè, talè, talè. Tande, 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 tande byen. Sa se pa nou wè l, nou konnen. Nou konnen Ayisyen pa pran bal, gon pakèt bagay Ayisyen pa pèse, Ayisyen pa blese. Se de pratik ki gen nan vodou a. Men l pa la pou bandi sèlman. Ozetazini FBI gen de ka l pa ka rezoud, se yon vwayan l rele ki pou ede l sou ka a. Dènyèman te gen yon pwoblèm ki te pase, tout FBI desann Lwizyàn al chache ougan k pou ede yo. Yo itilize vodou Lwizyàn nan de manyè syantifik. Te gen yon manbo, yon amerikèn blanch, ki te deside fè yon seremoni kont bandi. Li te reyini 3000 blan parèy li ki pratike vodou. Li di dezòmè Lwizyàn p ap gen moun k ap touye moun ankò. Men sa m ta pral mande nou tou, pa e nwa sèlman k manbo, prèske? Se prèske nwa sèlman k manbo ougan. Non, blan, vodou se yon bagay inivèsèl. Li pa rezève o blan, o nwa, o chinwa. Kèlke grenn, men ou pa santi yo entèpele yo kòmsi. Il y a plus de vodouyizan blan que d'Haïtiens vodouyizan. Ou te konn sa? Non. Enben, ok. Kote statistik sa? Ki kote l pibliye pou m ka jwenn li? Se pa yon kesyon de statistik. Pi gran mize vodou yo pa nan Ayiti. Donk blan ap fè w peye pou al wè sa w posede. Mwen New Orleans mwen wè moun ap limen moun, mwen wè de bagay men m pa wè tanp vodou, m pa wè sa. Non, antouka y al pran beny chans sou tonb Marie Laveau, ki se te yon manbo dorijin ayisyèn. Wi, bon, ou gen sa, men kòmsi pou ale. Congo Square. M wè yo kenbe ti lap absent yo kòm kleren, men m pa wè vrèman tanp vodou de bagay. Non, ou pa pral wè tanp vodou paske yo fè yon devyasyon de vodou yo pratike houdou. Men, 3 ka se Ayiti yo vini. Yo vin pran. Genlè nou gon richès nan men nou se moun lap vann ni. Tande, kòman fè w pa gon richès nan men w? M sot di w sa talè a wi. Si w te gen de minis de la culture ki pat enkilt. Ou panse ke 350 ans swadizan Okap la, se legliz ki ta pral fete l? Valè sit touristik ki gen Okap. Tu t'imagines Citadelle septième merveille du monde ki gen konsantrasyon de plus de kanon. Tout kanon ki gen nan Citadelle la, ou al an Angletè ou pap jwenn yo. Ou al an Frans ou pap jwenn yo. C'est le seul pays ki gen konsantrasyon de tout kanon de katòzyèm a dizuityèm syèk. Epi kisa ki an egzèg? Al chita legliz la. Al chita yon legliz. Ou pa konprann. Donk, gade yon koup di mond ki te fèt Moskou, e pa vre? Nou pa t patisipe nan koup di mond lan, men koup di mond sa te mete Sitadèl la an avan, wi. Donk, malgre nou pa t nan koup di mond, mond lan wè Sitadèl nan videyo, nan mizik ofisyèl la. Donk, ou panse si te gen prezidan, si te gen. Se pa Wyclef ki te mete nou ladan? Non, Jason Derulo. Derulo? Ok. Ok. Ou panse si te gen yon prezidan, kisa l t ap fè? Li t ap di, bon, apre mondyal la, n envite tout moun vin lakay nou. Bon, kòm li inogire teleferik la, n ap tann lòt ane, moun yo a vini. Non, e moun, e moun, e moun nan Nòdwès li ye. L gen nan se yon vwayaj astral li fè ale nan ladan. Lè sa e nan. Vwayaj astral pa ka domèn yon vodouyizan. Ce sont des pouvoirs que chaque être humain possède. Ou pa ouvri twazyèm èy ou, yo pa lakay ou. Ou gen, ou gen don dibikite, ou gen don du twazyèm èy, tout kay chak moun. Ou fè vwayaj sa deja? Kiyès ki pa fè l? M mande w, non, m pa fè l. Lè w dòmi, sa l ye? Se yon vwayaj astral. Ah bon? Rèv ou, sa l ye? An m wè m New York. Vwayaj astral. Gon nèg pou m envite, paske fò m envite yon nèg kabalistik, paske ou menm ou genlè pa gen tout bagay yo sou ou. C'est quoi la cabale? Non, paske chak bagay m montre w ou tounen an won avè m. Kisa w montre m la? Talè. Kisa w montre m la m tounen an won? De kabal w ap pale a. Pou kabal, paske kabalistik. Jwif nwa la? Jwif nwa la? Ah bon? Ah, ok. Ale non, m pa pran. Paske m wè misye gen de bagay solid. Ou menm ou pa. Ou genlè ou menm ou plis fè filozofi. W ap chache m ou pap jwenn mwen. Bay vag. Men sa m bezwen paske se pou sa n ap fè emisyon. Se sa n ap fè emisyon an, emisyon an pou sa l la. Ou bezwen jwenn mwen ou pap jwenn mwen. Si se bagay sa ou bezwen jwenn mwen, w ap pale de makati, pral pale w de. Mwen eksplike yon bagay. La cabale est juive, e pa vre? Kiyès ki a pèmi a Israël d'exister? Se pa sa kabal. Se vòt d'Ayiti a l'ONU. Donk ou panse si kabal la te pwisan, yo t ap voye peye Duvalier prèske 10 milyon dola pou yo te bay yon vòt? Hum? Ou panse sa? Si kabal la te pwisan, se tè moun yo t ap vòlè avèk yon bib? Je chasserai devant vous les Jébusiens, les Cananéens, et je vous donnerai leur pays en héritage, en héritage à Israël, mon serviteur. Poukisa kabal la fè yo pa gen tè, yo oblije ap touye Palestinyen, yo vòlè Sijòdani, yo vòlè Plato Golan? Kot kabal la? Nou menm se pa tè moun non nou vòlè pou nou te gen Ayiti a. Nou goumen pou. Wè. Nou pete bounda anglè, nou pete bounda espanyòl, nou pete bounda pòtigè, nou pete e 120 mil nèg wi Men tèlman te gen gè tou ki t ap fèt, yo pa t gen, yo pa t konsantre sou Ayiti a. Yo pa t konsantre sou Ayiti. Le joyau de l'empire colonial français. Tous les rues de Paris ont été pavées grâce à l'argent du sucre d'Haïti, de Saint-Domingue. Epi yo pa t konsantre sou li. Non, pa t gen yon twoup vre. Demantèl, non, ou pa, tande, Donatien de Rochambeau a été en Égypte combattre les Mamelouks, les Turcs. C'était le général le plus brillant de l'armée française. Li fè Saint-Cyr. Li vin la, li kase djòl li. Li mande redisyon, li mande pou yo sove ti rès twoup la. De 120 nèg, 120 mil nèg ki debake, Napoléon monte la frégate ki rele Le Héros avèk 710 moun. Men èske nou pa chita sou sa yo enpi nou pa fè anyen ankò? Ou pa ka di nou pa chita sou sa, e pa n ap chita sou Jezi gen pou l vini. Non, men kiyès ki pral, tande. Jezi ap vini, ou pa kwè ladan l. Atan, atan, atan. Èske nou gen dimansyon pou nou konprann richès imateryèl yon peyi? Lòske w gen yon gouvènman ki pa gen yon politik kiltirèl. Lè w al Bahamas, w al lòt ti zile, kisa y ap montre w? Se mezon ante wi kòm atraksyon touristik. Y ap montre w banana tree, it's a banana tree. Ou pa wè kisa w genyen? Ou gen sitadèl. Ou panse Sendomeng ta gen sitadèl, li ta gen tout fò ki gen nan vil Desalin? Li ta gen yon kratè kote yon vòlkan fè eripsyon, yon meteyorit te desann. Tout vil de Desalin se du quartz wi. Lè w gen yon pakèt idyo sonò an kostim du dimanche k ap rele tèt yo premye minis, minis, k ap grennen kaka nan yon peyi, ou panse se sa n t ap gen la a? Ou san filtè menm jan a misye wi la. Premye minis lan se ou. Premye minus. Il faut préciser. Donk ou panse si n te gen dimansyon, tu t'imagines tous les bancs de poissons passer dans le canal du vent? Se chinwa, se russe, se nòvejyen k ap vin peche. Epi n ap n ap achte aransò, n ap achte mori. Nou pa gen yon endistri de pèch sou 1327 kilomèt de kot. Se ti kannòt. Ou monte la La Rochelle, e mache pwason an pa gon pa gon dèlko. Moun yo se glas y ap achte pou kenbe ti pwason fre. Ah mesye, ann serye. M pa ret anpil tan, m ret 2 minit sèlman. Èske m konnen w pa kwè nan Jezi a ditou? Ou konn sa deja. Bon, sa m klè sou li. Ki Dye ou panse oubyen ki fòs mistik k ap veye sou Ayiti? Fòs mistik k ap veye sou Ayiti. Sèl fòs mistik ki genyen se fòs ansestral yo. Donk le vodou c'est d'abord une culture ancestrale. Se depi ou onore zansèt ou, lavi ou, peyi ou pa gen dwa pa chanje. E sa k fè m ap mande tout moun apati de premye oktòb, ann fon jan Ann desann sou boulva avèk bale, bokit dlo pou nou netwaye boulva a. Menm si se 10 mèt nou fè pwòp. Paske le nom de l'empereur pa dwe nan sa. Tout peyi ki vin peyi, premye sa yo fè kòm bagay sine qua non, yo onore zansèt yo. Yo ka vin se pitit Desalin wi. E ki mele m, mwen pitit Desalin, ki moun ki pa pitit Desalin? Le seul libérateur de la race noire, se ta yon fyète pou m ta pitit Desalin. M pa ka pa asimile pitit Desalin a Moïse Jean Charles. An menm tan ke Moïse Jean Charles se yon. Se sa w ap fè li, l ap fè li. Mwen revandike l tou. Mwen menm mwen rele l Dieu Saline. Pa gen anpil Ayisyen ki konprann dimansyon de l'empereur. Donk se yon gwo bagay pou Moïse ke l konprann li li menm. M pa konn si l konprann li. Petèt ke si li tèlman konprann li, li rele pati l la konsa. Bon, petèt ke si li ta prezidan, li te ka, premye sa pou l ta fè, se ta retounen a konstitisyon enperyal de 1805. Li di sa, li di sa wi. Li di sa, misye di sa wi, fò l tounen a konstitisyon sa wi. Paske m pral eksplike yon bagay, inyorans nou. Duvalier te gen pouvwa pou kraze legliz katolik. Kòm lesklavaj est puissant, Duvalier al fè yon klèje endijèn kote li fè pè vin nwa. Vin nwa. Alòske Duvalier te ka sèl diktatè ki mete pye sou tèt legliz katolik. Duvalier tounen avèk drapo nwa e wouj la. Pa inyorans nou retire l, nou mete ble e wouj. Pétion. Tu t'imagines ke n ap chante la Dessalinienne epi avèk ki koulè drapo? Le drapeau d'un assassin. Pétion. Kisa w ka atann de yon pèp ki asasine liberatè l, ki fè 100 tan li pa pale de liberatè l? Mwen eksplike yon bagay. Aujourd'hui, la maison d'Hitler, malgre Hitler touye 6 milyon moun, yo pa raze l. Ou pa ka touche memwa Hitler an Almay. De menm ke w pa ka touche memwa Pol Pot, Ho Chi Minh Ville. Ce sont des mythes fondateurs d'un pays. Ou menm ou jwenn gen de moun ki swadizan di entèlektyèl, y ap di w Dessalines son sanginè. Dessalines avait ordonné le massacre des Français. Men m ta renmen fout moun sa yon bon kal bato negriye pandan 40 jou. Kote fanm gen règ yo ap melanje a poupou pise. E se lè w pral resi rive yo voye yon ti dlo sou ou, yo pase lwil sou ou pou yo ka vann ou. M ta renmen yon nèg kap di Dessalines asasen. Ou ale Île de Gorée deja? M pral an janvye. Monchè, mwen fè vwayaj la. M ale. L'arbre du non-retour. Se yon bagay ekstwòdinè. Dayè, depi sou lanmè a menm. W ap wè zong moun yo. E m pral eksplike yon bagay. Pandan w ap pale. Se yon bagay ekstwòdinè. Fòk Ayisyen al gade sa. Non. Non men tande, mwen eksplike w. Ale. Mwen di w sa deja. Ou panse ke si nan liv diswa nou, nou te etidye kòd nwa, nou t ap kretyen? Jamè. Wi. Ou panse ke si yon pwofesè diswa t ap fè deba, li te di ke tou nèg nouvèlman debake dan la koloni devrè èt konvèti dan la relijyon katolik apostolik romèn, ou panse yon nwa t ap kretyen? Si yo te pale nou de Pè Labat, ou panse n t ap kretyen? Yon nèg, yon blan, pè katolik, ki envante la pimantad. Ou konn kisa k pimantad la? Misye te fè yon preparasyon avèk piman, sitwon, kleren. Lè yo fin bat yon esklav, li benyen w avèk sa. E paske l ap toujou bezwen w, fòk po a rejenere. Li di w fò w sikatrize de fason pou w ka travay. Vwala leritaj de legliz katolik. Epi jounen jodi a nou gen de sen patwon blan. Ou gen Sen Patrik, ou gen Sen Lwi wa de Frans, on kwaze, on mètriye. Tout sen patwon nou se de blan. Epi nou te fè 300 zan dan lesklavaj. Qu'est-ce qu'ils avaient foutu pour nous? Nada. Men, gon diferans ant, se dènyè kesyon, ant kretyen katolik e kretyen pwotestan. Di misye Patrick Roland Rondeau, sa rele ank bourik a kòn, al verifye nou te dil deja. Avan w pale tenten, al verifye. Wi, legliz katolik, kretyen katolik la, ou wè kretyen pwotestan la, lè avè w la, lè w ap pale de katolik la. Kou w manyen Jezi a, yo fache avè w. Alòske tou lè de gen menm Jezi a. Men tande, m ap eksplike yon bagay. Vin ba w mikwo a paske dènye vrèman. Dènye bagay la, men mwen di l deja. Nou vin katolik pou lekòl. Avec le Concordat de 1860, lorsque nous avons confié l'éducation de nos enfants à nos anciens bourreaux, menm lè w te gen 40 an w pral lekòl, yo konvèti w, yo batize w nan katolik. Se lekòl ki fè Ayisyen katolik. Sinistre pral fè Ayisyen pwotestan. Lè Ameriken debake, se lè sa tout sèk yo pral vini, tout lè is, avèk lokipasyon amerikèn. Donk, lè pral vin gen siklòn Flora, siklòn Azel, siklòn David, pou yo te ba w yon ti kat pou manje, fò yo te konvèti w. Anpil moun pwotestan pou sinistre. Donk, fò yo pa betize ak moun. E gade byen pou wè, dèyè chak legliz pwotestan, gen yon òfelina. Haïti est le seul pays au monde où les orphelinats ont des enfants dont les parents sont en vie. Sa pa fèt nan okenn peyi o mond. Òfelina se timoun ki gen manman, papa mouri. Yo te envante yon bagay, se ke gen yon seri de moun ki an Angletè, ki o Kanada, ki parene de timoun isit. Parene sèlman, la mwatye de parenaj se pou lèzògàn. Atravè lèzòfelina gen anpil trafik dògàn, anpil pwostitisyon. Donk, gon pakèt peyi nan mond lan ki entèdi adopsyon. Paske yo pa konn kisa yo pral fè avèk sitwayen yo. Nou menm, nou se peyi kote yo adopte plis timoun. E sa k anraje a, nou pa gen yon dwa de rega sou timoun nan aprè ladopsyon. Donk, gen de peyi, ou dwe retounen ak timoun nan chak ane nan peyi dorijin. Gen 2 zan, m kwè, an Frans pou toujou ap report, ap pote sa k pase. Men kisa w fè avè l? E gade byen pou wè gen de timoun, yo pèdi tras yo paske se y al nan bank dògàn. Donk, m kwè ke moun sa yo trè mal plase pou y ap pale de bagay. Bon, m ap remèsye w pou envitasyon an e mwen lanse. Gon nèg ki salye tout pwotestan rabi anba live la. Ayibobo pou yo. Bon, pa bliye, mwen di nou, moun ki vle, ann reyini, nou ka tcheke m sou WhatsApp 37 10 22 36. Nou ka al swiv mwen sou paj YouTube mwen. Ou vle fon spot? M pa fon spot. Mwen just mande tout moun ki vle. Non, m mande w, si w vle, m ap pase l pou ou. Bon, pase l pou mwen, si w kapab. Ou spot menm jan ak Gangan Roosevelt ki fè M pa mande lajan, mwen mande moun vin avèk pèl, vin avèk pikwa, moun ki gen kamyon dlo pou nou ta netwaye boulva Jean Jacques Dessalines. M ap voye foto pou ou kote sa fèt deja pou boulva Jean Jacques Dessalines. Ki epòk? Kote ke Ministè Jenès e Spò, sou Lescouflair, yo te pran inisyativ pou yo fè egzakteman sa w bezwen fè a, pou yo kòmanse Pòtay Leyogàn, pou y al fini Pon Wouj netwaye. Yo te fè l avèk brigadye sivik yo. Pa gen yon atis ayisyen k pa t vini, don Michel Martelly. Ann refè li mezanmi. M gen tout foto yo, kote ke Michel a bale, tout moun vin fè l, vin bale. Yo di se yon nesesite pou fè l. Lè sa a, Michel Pierre-Louis te premye minis. Sa fèt ann Ayiti deja, epi nèg yo pa kenbe l. Yo netwaye gran ri a nèt, kretyen pwotestan, kretyen katolik, advantis, kiwo, tout moun nèt vini. Yon gwo konbit yo te fè. Èske nou ka relanse l? Èske w anvi fè sa? M panse ke wi, mwen m panse sa. Bon, mwen menm mwen anvi fè l. M panse sa. E m gon bagay nan tèt mwen pou boulva a. Enben, ann mete tèt nou ansanm. Moun ki gen kamyon dlo, e moun ki gen, ki ka ede nou, nou fè l. Paske li pa nòmal pou yon liberatè, yon boulva pote non l epi boulva a se nan eta sa l ye. Se te an 2000 tou, Jonathan Pierre Louis di l te la e nou te fè l. Mèsi anpil Bilolo. De rien. Se te yon plezi pou pataje vini isit la. E menm lè w se yon anmèdan, m renmen w. Se pa anmèdan. Fò jeneralman w fè avoka di dyab. Lè m pran pastè Amel la e plas wa m pran. Guerline Sincère. I love you. Mèsi anpil tout moun. Randevou avè n se demen. N ap goumen pou wè si Mèt Renò Jòj ta ka avè nou demen pou n fè yon lòt emisyon rèd sou politik. Tèt chaje. Donk sa vle di ke pandan semèn nan n ap plen kon ze avèk de envite. Vrèman m konnen se nou menm. Yo mande m Philippe Saint Louis. M ap tèks avè l la pou n wè si jedi m ta ka genyen l. Donk depi nou mande yon moun, m pral kote li pou m wè si m ta genyen l. Bon, gen yon patnè ki rele Extra Hubert Saint Jean k ap pale de lang kolon. Lang kolon an se fransè ki derive de du grec et du latin. M ap raple w ke les Grecs ont été étudiés chez les Africains. Donk le grec parlé, le latin, le français tout se lang afriken. Donk se blan ki pale lang nou ki rele Medounetè. Aprann sa. Ayibobo. Babay tout moun. Sou RSF, li fè katrè. Katrè boule, fon ti poze. Se lè sa a Yvner kase randevou ak ou pou brase lide ak yon envite, medsen, enjenyè, agwonòm.